Information Communication de la République Dominicaine. Premye platfòm dijital enfòmatik enfòmasyon pou frè nou yo ayisyen ki reyèlman rive nan Repiblik Dominikèn. Nou genyen nouvèl sou sosyal, politik, ekonomik, entènasyonal, ak espektak, sante, espò pou frè ayisyen nou yo rete enfòme sou. Fevriye jwè endepandans te selebre nan Repiblik Dominikèn ak prezidan nan Repiblik Dominikèn nan Luis Abinader te pale ak peyi a sou plan li yo. Youn nan premye pwen ki te atire atansyon nou se kesyon responsablite l eksprime sa ki an rapò ak respè imigrasyon frè ayisyen nou yo nan Repiblik Dominikèn. Fini fini ak kreyasyon yon baryè oswa yon miray nan seksyon fwontyè a, ak gwo teknoloji detektè mouvman ak rekonesans figi, kamera, pwojè sa yo li sipoze bati nan mitan ane a. Baryè a ta dwe yon kloti doub lan wout ki pi pwoblematik yo, yo sipoze sispann mal yo tankou trafik dwòg, trafik moun, vann machin yo vòlè, kontrebann ak lòt mal. Li pwopoze tou kreyasyon yon lopital pou sè ansent nou yo pa oblije antre nan. Pa bliye kòmante, pataje epi kite yon pous ble si ou renmen enfòmasyon yo, swiv nou sou Jounal Dijital YouTube, Facebook, Instagram si nou vle plis enfòmasyon.